Kòman aktivite yo ye nan Panama pou le moman? Èske Panama libere moun? De jou an jou, plis moun ap kite Brezil, Chili, pou yo kapab fè wout a pye a, pou yo kapab antre Panama, pou yo kapab rive isit lan Meksik. Gen anpil moun ki kite l se paske yo pa jwenn travay e konsa tou, gen anpil moun ki kite l tou se pou yo kapab pran chans yo. Avèk nouvo prezidan ki pral pran pouvwa a mwa janvye k ap vini la, ebyen pou yo kapab pwofite okazyon sa a. Avèk nouvo prezidan sa a ki fè anpil bèl pwomès, ebyen anpil moun deside pran wout sa a pou yo kapab chwazi okazyon sa a. Ebyen anpil moun ap ekri m ap mande m èske Panama libere moun? Ebyen se kesyon sa a mwen pral reponn jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki potko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke mwen kòmanse videyo a, m ap envite w, ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen banm sipò w, kòman w kapab fè sa? W ap pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, w ap gade kèlke videyo, w ap abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa. E pa bliye chanèl sa se pou ou l ye. Ou kapab ekri m lè w vle, lè k fè w plezi, depi m disponib m ap fè w repons. E si toutfwa tou ou wè ou ta ekri m, Ou wè m pa fè w repons, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. Nou konnen deja mwen gen lòt aktivite m ap fè e fòk mwen travay pou m peye kay mwen, pou m manje, e pa sèl paj la ki travay mwen. E men pou travay sa kontinye, se ou menm ki pou ban m sipò w. Se abòne avèk chanèl YouTube la, e like paj la, epi lè m lage videyo, pataje l. Ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w, envite l al abòne avèk chanèl sa. E m garanti w li p ap egrèt paske l te abòne avèk chanèl sa. Pou kòmanse avèk videyo a, nou tout konnen deja, tout pwoblèm yon moun k ap pran wout sa se sòti Kolonbi pou antre Panama. E la se yon gwo tèt chaje. Yon moun ki soufri sik, tansyon, si tout fwa ke ou pa gen yon bon zanmi w, yon bon fanmi w ki pou akonpanye w nan wout sa, mwen p ap konseye pèsòn moun pou pran l. Pou anpil moun k ap ekri m, k ap poze m kesyon, èske Panama libere moun? M ap di nou non, Panama pa janm libere moun. Gen moun ki gen plis ke 6 mwa nan refijye Panama, Panama pa janm libere yo, pou yo kapab kontinye pakou a. Pou yon moun sòti nan refijye Panama, fòk ou gen kòb nan men w pou peye yon rakèt pou sòti nan refijye Panama. E rakèt sa a, pa senpman w ap peye l pou Panama. W ap peye l ni Kosta Rika, w ap peye l ni pou Nikaragwa. Lè w rive Ondiras, lè sa a ou alèz. Lè otorite imigrasyon yo fin ba w otorizasyon pou kapab kontinye pakou an, lè sa a w ap pran machin ou, ou antre nan fwontyè Ondiras a Gwatemala. E pou travèse Gwatemala, fòk ou gen yon lòt kòb pou peye yon rakèt. Ebyen, yon moun k ap pran wout sa a kounye a, fòk ou gen kòb nan men w. Si w pa gen kòb nan men w, ou deside pran wout sa a, prepare w pou vin soufri. Ou menm ki t ap mande m enfòmasyon kòman pakou an ye kounye a, ebyen se tout enfòmasyon mwen gen pou ou jodi a. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w, k ap gade videyo sa a, ke Bondye beni w, a la pwochèn. E pa neglije pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, abòne avèk chanèl la, e m garanti w, ou p ap regrèt. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la.